Papi. E, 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 talè, talè. Wè? Wè sa? E, talè, gason m, gason m. Se mwen k ap travay pou ou. Gason m, wè boul lò sa? Si se li menm, on vakabon fè bagay sa. Sa w tande a? Lan. Wi, kiyès? Wi, kiyès? Oh, Sasou? M ap vini, cheri. Bonswa. Yon nouvèl m vin ba ou. Sa vle di ou fè kòmsi ou pa konnen m ansent? Kòman ansent la, cheri? Wi, m ansent. Sa w di m konsa? Sa w di m konsa? Talè, ranje kò w, ranje kò w. Kòmanse rale baryè m. Ou ansent? Wi, m ansent. Pa fè m bagay konsa ankò. Mete, mete, mete w deyò. Mete w deyò. Sa dwòl anpil wi menn. Yon peyi pa menm bon, ou pa menm ka manje nan yon peyi manzè ap vin di w li ansent. Kot pye m soti m nan ba li la? Kèt mesye. Sasou di m li ansent. M pa sa m fè non. Genlè m ap tcheke Michel nan kay li, li pa konn sa m fè. Bro, sa k pase menm? M te byen bezwen w la wi apa. Bon m ba w menm papa. Monchè, sa w konnen k pase menm? Ou konn ti dam yo bay pou Sasou a menm lòtrejou l parèt lakay la frè. Li pa vin di m lòt bagay, li ansent. Kisa? Jan w tande l la frè. Ansent? Yo, tèt mwen cho menn. M pa wè sa m fè nan ka sa. Kounye a la kouzen, mwen pa menm ka manje kounye a la. Kòman, yo, ban m ba w yon bagay ki trè senp. Ok, m gon bòkò rele Ton Kajou la, misye ap ba w sa fap fap, m ap mennen w lakay. Yo, wè jodi an la si sa te ka fèt menn m ta prale. Ou gen kòb sou ou la wi? Si m gen kòb sou mwen frè. Ok, n ap tou ale monchè. Pa gen pwoblèm frè. Wi. Ay papa! Papa! Gason m, ki bon van k voye w isit la? A ou konnen nou gen pwoblèm papa. Nou gen pwoblèm? Ou konnen. Papa, misye gen pwoblèm la men l vin fè yon travay lakay ou. Bon, enben chita non mesye. Men papa m deyò a m ap tann li. Ou deyò a w ap tann li? M ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok frè. M mèt chita la? Ou mèt chita gason m, ou pa bezwen pè. Ok papa. Bon, di gason m, sa k pase menm? Bon, papa men poukisa m vin la? Ok. Ou konnen nan moman an bagay yo pa tèlman fin nòmal. M vin la pou ban m sèvis papa. Enben pitit mwen pa gen pwoblèm. Bon, pitit mwen, ou pa janm ko di m anyen. Ki pwoblèm ou gen menm? Papa, m vin la pou yon rezon byen detèmine. Ou konnen peyi a pa fin tèlman bon. Se yon demwazèl mwen genyen ki ansent pou mwen. Men, m vini kote w dekwa pou m ka mare timoun. Pitit gason m, Wi papa. Se yon gwo sakrifis wi w ap fè la. Men, kòm se lajan m ap fè, men an pasan, m gon sèt pitit fi. Mari sa sou si yon jenn gason fè bagay sa. M ap manje w wi. M ap manje w. Men kòm se lajan. Kote Sasou? Sasou pitit fi m! Sasou! Wi papa. Se papa m te fè m. Men mwen papa. Oh! Sasou! Mesye sa ki vin kote m la, li vin fè yon bagay. Fò misye wè m se pou al dèyè lari yo pran. M rele w la. Papi! Papi! Eh, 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 talè, talè. Wè? Wè sa? Eh, talè, gason m, gason m. Se mwen k ap travay pou ou. Gason m, wè boul lò sa? Si se li menm, ou pa ka bon fè bagay sa. Sa w tande a? Lanmò. Wi! Paske mwen menm m pa jwe isit menm. Genlè, genlè. Papi. Ki bagay papi w ap pale la? M genlè ap bay vag. E sou jwèt ou te vini, konpè? Non, ou konnen kòman bagay ye. Mesye, gad sa.